Sèlman piga m tande plenyen tande. Piga m tande plenyen, m lage yon videyo sou TikTok, sou paj mwen. N ap mache anba videyo a, di nou gen moun ki konn fè paspò pou 5 jou, sou 5 jou moun nan ap gentan jwenn paspò a. Ok. Nou menm ki egare, k ap di m prive w wi m prive w, dakò. Al bay moun manje lajan w, lè w fini wa vin plenyen la. Bondye fè depi se pa non m, se pa nimewo m, se pa vizaj mwen, m pa gen pwoblèm. Dakò? M panse si nou te bezwen yon moun ki te pou fè yon paspò pou nou, nou t ap prive m. Nou t ap prive m. Al bay moun k ap mache lage nimewo anba videyo m te fè a, k ap mache di yo gen moun k ap fè paspò nan 5 jou, ap gentan jwenn li, al kwè nan yo. Yo pral mande w 700 dola, yo pral mande w 800 dola, ata 1000 dola yo ka mande w menm. Ata 1000 dola yo ka mande w. E y ap fin mande w li, y ap fin pran kòb la, w p ap jwenn paspò. Dakò. M pa gen pwoblèm avè nou. Degaje nou. Sèlman, piga m tande plenyen, tande. Piga m tande plenyen. M lage yon videyo sou TikTok, sou paj mwen. N ap mache anba videyo a, di nou gen moun ki konn fè paspò pou 5 jou, sou 5 jou moun nan ap gentan jwenn paspò a. Ok. Nou menm ki egare, k ap di m prive w wi m prive w, dakò. Al bay moun manje lajan w, lè w fini wa vin plenyen la. Bondye fè depi se pa non m, se pa nimewo m, se pa vizaj mwen, m pa gen pwoblèm. Dakò? M panse si nou te bezwen yon moun ki te pou fè yon paspò pou nou, nou t ap prive m. Nou t ap prive m. Al bay moun k ap mache lage nimewo anba videyo m te fè a, k ap mache di yo gen moun k ap fè paspò nan 5 jou, ap gentan jwenn li, al kwè nan yo. Yo pral mande w 700 dola, yo pral mande w 800 dola, ata 1000 dola yo ka mande w menm. Ata 1000 dola yo ka mande w. E y ap fin mande w li, y ap fin pran kòb la, w p ap jwenn paspò. Dakò. M pa gen pwoblèm avè nou. Degaje nou. Sèlman, piga m tande plenyen, tande. Piga m tande plenyen. M lage yon videyo sou TikTok, sou paj mwen. N ap mache anba videyo a, di nou gen moun ki konn fè paspò pou 5 jou, sou 5 jou moun nan ap gentan jwenn paspò a. Ok. Nou menm ki egare, k ap di m prive w wi m prive w, dakò. Al bay moun manje lajan w, lè w fini wa vin plenyen la. Bondye fè depi se pa non m, se pa nimewo m, se pa vizaj mwen, m pa gen pwoblèm. Dakò? M panse si nou te bezwen yon moun ki te pou fè yon paspò pou nou, nou t ap prive m. Nou t ap prive m. Al bay moun k ap mache lage nimewo anba videyo m te fè a, k ap mache di yo gen moun k ap fè paspò nan 5 jou, ap gentan jwenn li, al kwè nan yo. Yo pral mande w 700 dola, yo pral mande w 800 dola, ata 1000 dola yo ka mande w menm. Ata 1000 dola yo ka mande w. E y ap fin mande w li, y ap fin pran kòb la, w p ap jwenn paspò. Dakò. M pa gen pwoblèm avè nou. Degaje nou. Sèlman, piga m tande plenyen, tande. Piga m tande plenyen. M lage yon videyo sou TikTok, sou paj mwen. N ap mache anba videyo a, di nou gen moun ki konn fè paspò pou 5 jou, sou 5 jou moun nan ap gentan jwenn paspò a. Ok. Nou menm ki egare, k ap di m prive w wi m prive w, dakò. Al bay moun manje lajan w, lè w fini wa vin plenyen la. Bondye fè depi se pa non m, se pa nimewo m, se pa vizaj mwen, m pa gen pwoblèm. Dakò? M panse si nou te bezwen yon moun ki te pou fè yon paspò pou nou, nou t ap prive m. Nou t ap prive m. Al bay moun k ap mache lage nimewo anba videyo m te fè a, k ap mache di yo gen moun k ap fè paspò nan 5 jou, ap gentan jwenn li, al kwè nan yo. Yo pral mande w 700 dola, yo pral mande w 800 dola, ata 1000 dola yo ka mande w menm. Ata 1000 dola yo ka mande w. E y ap fin mande w li, y ap fin pran kòb la, w p ap jwenn paspò. Dakò.